Bonjou, bonswa tout zanmi m, e kòman nou ye? M pral montre nou kòman nou ka pran entènèt gratis sou telefòn nou, san nou pa bezwen met kat sou telefòn nou e san nou pa bezwen megabay. E premyèman, e aplikasyon rele Psiphon. Psiphon, ou pral download li. Ou ka pran l sou Play Store oubyen ou pran l sou Google. Se youn ou lòt. Men m pral montre nou avan, paske gen anpil moun lè y ap fè l, yo tou gen entènèt sou telefòn li k ap mache. E dè ke aplikasyon konekte sou entènèt pa yo a, y ale. Yo montre w aplikasyon an mache vre, poutan li pa bon. Men m pral montre nou ke m pral fè plizyè tantativ pou m de yon bagay sou Google, epi n ap wè li p ap mache. Ok, nou wè. Nou wè, si m te gen entènèt, li ta prale deja, li pa t ap mache lan konsa. M prale sou YouTube kounye a. Nou wè, ok. Si m te gen entènèt, li ta dwe mache deja. Ok, se ke m pa gen entènèt, men nou wè, rezo m, tout bagay nèt. Premyèman, ou aplikasyon m di w, ou ka pran sou Play Store oubyen pran sou Google. Men aplikasyon mwen m te gen deja, m monte sou li. La ou inisyal, sa vle di ou ouvè aplikasyon. N ap swiv. Yon aplikasyon, ou ka gen entènèt live, entènèt gratis, pou kenpòt sim, ket li G, li Vivo, li Claro, li Oi, etsetera. Ou konprann? Entènèt gratis. Ilimite, ou ka al fè kenpòt bagay, YouTube, Facebook, Google, kenpòt kote ou vle ale sou li, a entènèt sa, ou kapab fè tout sa w ap fè. L ap pran yon ti tan, men ok, men vwala, li konekte. Li gentan konekte. M pral montre nou ke l konekte vre. Monte sou YouTube. M chache fè gade. E m t ap eseye chache talè a, li pa t vle mache. Men mesaj WhatsApp ap monte. Bon, men ni, nou wè, li konekte. Se konsa ou ka gen entènèt gratis sou telefòn ou. E nou di w mèsi avèk ou menm ki deja pral pataje videyo sa e ki pral like li. Paske se sèl fason ou ka ede nou. Epi nou menm nou pral chache plis enfòmasyon tou avèk kisa w bezwen. Pa bliye like videyo a epi pataje l. Epi anba videyo a tou, ou ka fè kòmantè de kisa w bezwen konnen ak kisa ou ta renmen konnen. E n ap fè tout fason pou nou kapab ba w èd.